Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Se yon plezi pou mwen avèk nou nan moman sa e pou mwen ka pote yon bèl ansèyman pou nou. Ansèyman ke nou pral pale, kote nou pral pale de yon tèm, tèm ke nou pral gen pou nou pale, se le mensonge, nan franse a, ki an franse. Epi nan kreyòl la, nou ka defini tèm sa, nou ka di manti. E tout moun konnen kisa mansonj lan ye pou moun ki pale franse, pou moun ki pale kreyòl yo tou, yo konn kisa manti a ye. Se kisa manti a li reprezante e nan lavi kwayan, se ki kote nou pral wè ki kote manti a sòti e ki, m te kapab di, ki efè e manti a li menm oubyen mansonj lan ka fè nan lavi kwayan, nan lavi kretyen an, oswa ki anpèchman tou li ka pote tou, m te ka di, e nan lavi kretyen an. Nou pral wè tèm sa a, epi nou pral wè atravè Labib e kisa Labib di sou tèm sa a. Se yon plezi pou nou al pale de tèm sa a. Nou pral pale daprè lè filozòf, men n ap pale daprè, m te ka di, jan Lespri Bondye va kominike nou pou nou pale. M swete chak grenn moun ki pral gen privilèj pou yo tande ansèyman sa a, e pou yo tande avèk yon zòrèy, e non sèlman pou yo koute, e konsa pou yo aplike tou. Menm jan l di nan Jak premye, vèsè 22, e nou pa dwe sèlman rete ap koute ase, men nou dwe fè sa pawòl Bondye mande. Se sa wi. Se pou nou fè sa pawòl la mande nou fè. Se sa, nou pa dwe rete ap koute ase. Men, lè nou rete ap koute ase, li di, li moutre nou klèman se pwòp tèt nou n ap twonpe. Il sifi ke nou tande e nou mete an aplikasyon sa ke n ap tande a. E nou vrèman kontan pou nou avèk ou. E nou pa ka al pale de tèm sa, nou pa ka al pale de Bondye san ke nou pa mande Bondye dirije nou, san ke nou pa mande Bondye mete mo nan bouch nou nan lapriyè. Konsa nou pral antre nan lapriyè, afen ke lè nou fin priye pou nou kapab dekòtike an gwo e an laj tèm sa e ke nou pral gen pou nou pale, pou nou al ansenye pèp Bondye a ki pral gen pou yo tande. E konsa tou ka gen kèk payen tou pral gen privilèj pou yo tande. E lè yo va tande, ka ou ka anndan legliz depi lontan, se vre, men ou te toujou ap bay manti, ou ka anndan legliz, ou ka, te ka di, ou ka batize, e sa, ou ka pran lasèn, ou ka preche, tout bon, ou ka yon evanjelis, ou ka yon pastè, ou ka yon pwofèt, ou ka yon doktè kèlkonk, ou yon apot an swa, men ou ka toujou bay manti. Se sa li ye. Paske Labib montre nou klèman, e nan Matye 7, vèsè 21 a 23, e pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap eritye wayòm syèl la, men se sèlman moun ki fè volonte Bondye k ap gen privilèj e pou yo ale nan syèl. Ou te ka preche, ou te ka fè mirak, se vre, ou te ka, m te ka di, ap bay mesaj ki soti nan Bondye. Lè w preche, moun te kapab tresayi, moun te kapab pran de desizyon pou yo santi gon mesaj, gon pawòl w ap di. Men, malgre sa, ou te ka pa fè volonte Bondye, ou te ka toujou sonbre dans le mensonge. Se sa. Paske gen anpil pastè ke nou konnen ki konstwi lavi yo sou fo, k ap twonpe moun. Gen anpil evanjelis k ap twonpe moun, anpil manm legliz k ap pran sentsèn, k ap twonpe moun. E nou pral wè an gwo e kisa mo sa a vle di. E m swete ou menm ki te ka nan inyorans e konsa, ou va jwenn pa w, ou va jwenn yon dòz atravè ansèyman sa. Gran Dye Toupwisan, Alfa e Lomega, nou di w mèsi pou gras ou, byenfè w, Jezi, atravè vi nou. Nou ba w glwa, onè, louwanj ou menm sèl merite. Nou konnen, Seyè Dye, nou se yon pov pechè, yon vye mantè ke nou ye, pandan ke nou pral gen, Seyè Dye, pou nou pale, Seyè Dye, pou nou denonse, e alelouya, pou nou ansenye, Seyè Dye, alelouya, sou tèm sa a, alelouya, ki se mansonj, ki se ou manti nan kreyòl la. N ap mande w, Pè Sen, ou va debarase nou de la chair et le sang. Pliske, Seyè Dye, nou konnen nou pa bon, nou gen feblès tou. Pafwa, Seyè Dye, alelouya, si e pa ou menm, Seyè Dye, ki kenbe nou, alelouya, Seyè Dye, nou te ka tonbe. Men n ap mande w, Seyè Dye, fòs ou, n ap mande w pwisans ou, afin ke, Seyè Dye, pou nou pa pale daprè lòm charnèl, men pou nou pale, Seyè Dye, jan Lespri w va kominike nou. N ap mande w, Pè Sen, nan moman sa, kite Lespri w, Seyè Dye, travay nan nou pou nou ka pale, Seyè Dye, jan ke w vle nou pale, men pa jan ke, Seyè Dye, konesans imèn nou ta mande nou pou nou pale, Pè Sen. Men fè n pale atravè pawòl ou, e konsa chak grenn moun ki va tande, yo va jwenn yon pawòl, Pè Sen. Nou va di, n ap mande w, Seyè Dye, fòs ou, kapasite ki soti anwo, Seyè Dye, n ap mande w konsa. Prepare chak kè moun, Seyè Dye, ki pral, Seyè Dye, ki gen pou tande. Alelouya, ansèyman sa, n ap mande w, Pè Sen, ou va fè yo tande, konsa yo va mete an aplikasyon, e konsa yo va grandi, Seyè Dye, nan pawòl ou, Pè Sen. Nou pa bon, Pè, nou pa diy pou n ta priye w, men nou mande w fòs ou, prezans ou, pwisans ou. O non de Jezi, à lui seul soit la gloire, l'honneur et la puissance au siècle des siècles. Amen et amen. Merci Seigneur. Vive le sang de Jésus. Alléluia, gloire. Alléluia. Merci, merci. Ok, Bondye beni nou ankò. Mwen salye nou nan non Jezi. E pou nou kòmanse priye, e m te ka di, pale de mo sa, nou pral ba w kote mo sa li menm li soti ni an ebre e an grèk. E an ebre yo montre nou mo sa nan Bib la, nan Bib ebrayik la, mo sa li anplwaye nan de mo ebre. Premye mo ebre li anplwaye se kazab, e dezyèm mo ebre ki anplwaye se shekel. Ebyen, nou di, premye mo ebre, nou di mo sa li anplwaye nan Bib la, si w gade, kote yo anplwaye l nan Bib ebrayik la, kòm kazab, se nan Jij, chapit 16, vèsè 10 e vèsè 13, w ap wè kote Samson t ap eseye woule Delila anba manti. E nan di nan Jij, chapit 16, vèsè 10 e vèsè 13, si w gade nan Som 4, vèsè 2 tou, w ap wè kote yo pale nou anplwaye mo sa kòm kazab. Si w gade nan Som 5, vèsè 6, e w ap wè kote yo anplwaye mo sa ankò nan Pwovèb 19, vèsè 22, Pwovèb 19, vèsè 9, Pwovèb 19, vèsè 5, Pwovèb 14, vèsè 25, Pwovèb 14, vèsè 5, yo anplwaye mo sa kòm etan kazab. Ebyen, pou nou ale pa definisyon mo sa, m te kapab di an swa kòm chekèl, yo defini l nan Bib la kòm chekèl, ebyen, yo montre w se un mensonge, kon chekèl la vle di un mensonge, yo montre w tou une contre-vérité, une fausseté, une chose trompeuse en soi. Kòm chekèl nan Bib la, nou di w sa, e kòm kazab, eskize mwa, li anplwaye kòm, yo montre w li defini kòm etan un mensonge, une contre-vérité, une fausseté, une chose trompeuse. An swa, depi w wè mo sa nan Bib la, e kazab, oubyen nan Bib ebrayik la, depi w ta wè l, ebyen yo defini l konsa, yo dezinye l a yon mansonj, yon fos, yon verite, m ka di yon ki ale, yon bagay ki ale a lankont de la verite, li kapab di yon foste pou fè w kwè yon nan yon verite, yo di w yon bagay ki fo. Yo montre w yon foste an swa, yon bagay ki twonpe, yon bagay pou twonpe w an swa. E jeneralman, yo tradui l tou, pa egzanp, tradui jeneralman chekèl la, e kazab la, yo montre w li tradui pa mensonge, menti, menteur, trompeur, fausse, fausseté, mensongère. Tout sa yo. Nou montre kazab la an ebre se sa, kote li siyifi kazab an ebre se tout sa yo nou di. Nou ba w de vèsè ki pou montre w e an gwo e an laj ki kote mo sa li menm li, ki definisyon l nan lang ebrayik la, ki sa li vle di. E pou nou ale ankò, nou te pran yon lòt mo ankò nan lang ebrayik la ankò, oubyen nan Bib ebrayik la, si w al gade de vèsè ankò, e nan Bib ebrayik la, yo defini l ankò kòm tankou chekèl. Yo defini chekèl an swa, yo montre w se yon mansonj, desepsyon, dezaprentman, foste. E nou te ka di w desepsyon se ce qui déçoit ou désapprête ou trahit. Sa vle di yo di w yon bagay yon fason pou fè w kòmsi ki pou deswa w, pou di yon jan pou trayi w. Men pou yon bagay kòmsi ki vrè, yon bagay pou eseye yo ba w ankò lòt sans ankò, se twonpri, ki vle di ankò chekèl la ankò, li vle di fwod. E sa, e ankò, li montre w ankò ki a pale de kòm advèb ankò yo anplwaye frauduleusement, faussement, tout sa yo se yon ansanm de bagay yo montre w ankò nan chekèl la, e se témoigner faussement, kòmsi le fait de faire un faux serment, jurer faussement, se sa, se sa nou di an gwo. Yo montre w kote yo pale de foste, lè y ap pale de fo pwofèt tou nan Ansyen Testaman, e yo anplwaye mo chekèl la tou an swa, e se sa, an gwo e an laj, nou montre w kòman mo sa li menm li, ki sa li vle di. Ebyen, de vèsè m te kapab di yo anplwaye, w ap jwenn yo kote yo anplwaye mo chekèl la. Si w gade nan Sòm 101 vèsè 7, pou nan lang ebrayik la, si w gade nan Pwovèb 12 vèsè 19, e vèsè 19 e vèsè 22, nan Malachi 3 vèsè 5, Ezekyèl 13 vèsè 22, tout mo sa se de kote yo anplwaye l kòm etan mo chekèl la an swa. E sa, kòmsi lè w t ap pran Ezekyèl k ap denonse de fos pwofèt, si w ta pran pwofèt Jeremi tou ki t ap denonse de fos pwofèt tou, pa egzanp nan Jeremi 28 vèsè 15, tout sa w ap wè kote yo anplwaye l kòm etan, pa egzanp, te kapab di kòm chekèl tou nan sa. Pa egzanp, pou nou antre nan tèm nan, pou nou ta defini an gwo, kisa yon mansonj, kisa, c'est quoi un mensonge? Kisa yon mansonj ye? Kisa yon manti ye an swa? Yo montre nou nan lang fransèz la, e yo montre nou an swa, yo montre mansonj lan se, an swa, le mensonge est le contraire de la vérité. Nou ta ka di propos contraire à la vérité, tenu avec dessein de tromper. Sa vle di mansonj lan, lè yon moun ba w yon manti, li pa ba w li nan yon espri kòmsi pou li kòmsi sou baz, pou li menm. Pou ou menm, w ap wè sa moun nan di w la se yon verite. Lè w pa konn verite a, yon moun ba w yon manti, pou ou menm ou pran manti a pou yon verite. Pou otan, yon manti pa yon verite, men manti a se, m ka di l ale alankont de verite a, li fè w fason pou l ta twonpe w, pou l fè w dòmi. Se sa, an swa. Ebyen, verite a an swa, kisa yon verite ye? Ebyen, verite, la vérité en soi, c'est le caractère de ce qui est vrai. Ebyen, c'est la conformité d'un récit, d'une relation avec un fait de ce que l'on dit avec ce que l'on pense. Sa vle di, dans le fait, pa egzanp, m ka pran yon vèsè biblik la, m bay yon verite ladan l, poutan verite sa ke m fè soti pou verite a se yon foste ke li ye. Pafwa ou konn wè gen moun ki fè de fausse interprétation de la parole de Dieu, tout sa yo se de mensonj ke yo ye. Pa egzanp, nan panse m ka kwè yon bagay, poutan e pa sa ke li ye ditou. Apre ankò, yo montre nou ce qui est vrai de façon immuable et de toute éternité. Lè n ap pale de la vérité. La vérité, c'est ce qui est vrai de façon immuable. Lè n ap pale immuable, se yon bagay ki pa ka chanje, et de toute éternité, yon bagay k ap rete pou toutan. La vérité, li menm, li pa ka chanje. Verite ap toujou rete verite, men mansonj lan, li menm, l ap toujou rete mansonj. Sa fè tankou mansonj, si tout, le fait que nou pale yon bagay k ap rete de toute éternité, se yon bagay k ap rete la pou toutan. Yon bagay kòmsi, menm jan la parole de Dieu c'est la vérité, la parole de Dieu restera de même. Ou wè sa m di w la? Pawòl Bondye p ap janm chanje, pawòl Bondye ap toujou rete verite, pawòl Bondye pa gen manti ladan l, se sa. An swa, pou nou rantre nan tèm sa a, an gwo pou nou ka pale, nou ka ta ka pale an gwo, se ki kote mansonj lan soti? Ki kote mansonj lan soti? Lè n pale de mansonj, pa egzanp, e nou ta di, nou pale anpil, nou di ki kote mansonj lan, li menm li soti, oubyen ki kote manti a, li soti. Sa vle di, lè nou pale de mansonj oubyen manti, lè n pale de tout sa ki pa vre, se tout sa ki pa vre. Tout sa ki pa vre, se manti li ye. Lè m pran yon pasaj biblik, m fè l di sa l pa ta dwe di, se yon manti. Men se ki kote, e m te ka di, e manti a soti, oubyen ki kote, d'où vient le mensonge? D'où vient le mensonge? Oubyen ki kote manti a li menm li soti? Si nou ta rale Bib nou an swa, si nou ta fon gade Bib nou, e n ap di, nou pral pran premye pasaj, pa egzanp, n ap gen pou n pran, premye pasaj n ap gen pou n pran, n ap pran Jan 8, le verset 44. Nan, eskize, n ap pran Jan 8, le verset 44, Jan 8, vèsè 44, m swete ke nou, lè n ap tande, pou nou prete anpil swen avèk vèsè sa yo ke n ap site la, Jan 8, vèsè 44, nou pral wè kisa e ki kote mansonj lan e li menm li sòti, oubyen ki kote manti a li menm li sòti. Nou di Jan 8, le verset 44. Ok. Nou li nan non Jezi. E Jan 8, vèsè 44. Vous avez pour père le diable, et vous voulez accomplir les désirs de votre père. Il a été meurtrier dès le commencement, et il ne se tient pas dans la vérité, parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Lorsqu'il profère le mensonge, il parle de son propre fond, car il est menteur et le père du mensonge. Lè nou gade an swa, m te ka di, mansonj lan oubyen manti a, li pa soti nan Bondye. Lè nou gade an swa, nou te ka di, yo moutre nou Satan. Wè, Satan, m te ka di, se li menm ki papa manti a. Se sa. Ebyen, lè yon moun tankou pa egzanp, m te ka di w, e li moutre n klèman, e lè yon moun m te ka di w pa egzanp, e sombre dans le mensonge, oubyen lè yon moun rete l ap bay manti, se sa, lè yon moun ka di yon mantè, pa gen lòt moun ki papa l, ebyen se Satan ki papa l. Ebyen si lè l moutre nan swa se Satan ki papa nou, se sa, se sa k fè nou vle, lè n gade nan Bib kreyòl la, li se sa k fè nou vle fè sa papa nou vle. Depi nan kòmansman se sa ase l ap fè, touye moun. Li pa janm pran pozisyon pou verite a paske pa gen verite nan li. Paske yon moun k ap bay manti, m ka konsidere moun sa, li pa pitit Bondye, moun sa se pitit dyab li ye. Se sa? Paske moun k ap bay manti a, li pa gen verite nan li. Malgre Satan li konn verite a, men li oblije, pa egzanp, li pa pran pozisyon, wè sa m di w la, pou l di laverite, men l prefere tankou ap bay manti. Ou pral wè premye moun kòm te kote manti a pral soti depi nan jaden Dedenn, ou pral wè kote Satan pral tankou fè granparan nou yo, Èv, ebyen ki se mère de tous les vivants, pral tankou fè Èv tonbe dans le péché, pral fè l tankou, pral ba l yon manti ki pral fè l panse son verite ke l ye. Ebyen yo moutre nou klèman la, pa egzanp, nan vèsè 44 la, li moutre, Vous avez pour père le diable, et vous voulez accomplir les désirs de votre père. Il a été meurtrier dès le commencement. Satan te yon moun ki t ap touye moun depi nan kòmansman. Yo moutre w Satan li pa rete nan verite a, parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Se sa wi. Plis ke Satan, yo moutre w Satan pa rete nan verite a, e paske l pa gen verite nan li. Lorsqu'il profère le mensonge, il parle de son propre fond. Lòske Satan ap bay manti, lòske yon moun ap bay manti, li bay kòmsi manti a, ou wè sa m di w la, li bay manti a nan, nou ka si nan pwòp fon pa l, ou wè sa m di w la, paske pa gen verite nan li, depi li louvri bouch li se manti l ap bay, paske se mantò li ye. Men yon moun tankou k ap bay manti, m konsidere moun k ap bay manti a, aksyon ke w komèt la, m kapab di se ak la ki se manti oubyen mansonj lan, ebyen moun ki bay manti a yo rele l son mantè. Se sa. Son mantè moun sa ye, oubyen m ka, se sa ke moun sa ye. Ebyen m kapab moutre w klèman manti a oubyen mansonj lan, li pa soti nan Bondye, men l soti nan Satan daprè Jan 8, vèsè 44. Ebyen, lè n pral gade, nou te di, nou te poze yon kesyon an swa, nou te di, d'où vient le mensonge? Ki kote manti a soti? Ki kote m te ka di mansonj lan li menm li soti? Si n ta gade pou n wè nan Jenèz, Jenèz chapitre 3, le verset 4, Jenèz chapitre 3, le verset 4, nou pral wè an swa ki kote Satan li menm li te soti avèk mansonj lan, ki kote e li te kòmanse ap bay manti. Nou pral gade pou n wè nan Jenèz, Jenèz chapitre 3, le verset 4, ebyen, nan Jenèz chapitre 3, le verset 4, alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point. Wè, sèpan di ak fanm nan, li p ap mouri. Ebyen, ann al gade pou n wè nan Jenèz chapit 2, wè, pou moutre w s on manti sèpan bay la. Li di fanm nan li p ap mouri nan Jenèz 3, vèsè 4. Ann al gade pou n wè kisa, men Bondye te di nan Jenèz chapitre 2, le verset 16 à 17. L'Éternel Dieu, wè, l'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme. Tu pourras manger de tous les arbres du jardin, mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Bondye te di fanm nan, gason an, an swa, gade, li te bay Adan lòd sa. Li te bay Adan lòd sa. Li montre Adan ou te ka manje tout fwi ki nan jaden an. Men sèl fwi defandi a, ou pa dwe manje. Men Letènèl Dye donna cet ordre à l'homme, a gason an, a Adan. Men li di, tu pourras manger de tous les arbres du jardin, mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Ebyen, kisa ta pral rive? Èv te, a, Satan fè pral di yo la, nan Jenèz 3 vèsè 4, wè, nan Jenèz 3 vèsè 4, si nou gade, ebyen, alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point. Paske la sèpan pral vini yon fason pou l bay Èv yon manti. Paske Bondye yo moutre w Bondye li menm pa gen manti nan Bondye. Se sa, pa gen manti nan Bondye. Bondye renmen laverite. Sa fè Jezi pral moutre w klèman nan Jan 14 vèsè 6, li di, Je suis le chemin, la vérité et la vie, nul ne vient au Père que par moi. Pèsòn moun pa ka vin jwenn Papa. Se sa, Jezi di se mwen ki chemen an, se mwen ki verite a. Pyès moun pa ka vin jwenn Papa a si l pa pase pa mwen menm. Sa vin moutre m ke pliske m te ka di Jezi avèk Bondye yo, yo son sèl la ke yo ye. Ebyen Jezi moutre pyès moun pa ka vin jwenn Bondye si w pa pase pa mwen. Si Jezi se laverite, ebyen Bondye se laverite. Bondye pa gen manti nan li. Ebyen, se sa wè Satan pral bay moun yo yon manti pou fè yo kwè. Wè, pou fè yo kwè. Pou fè yo kwè son verite. Ebyen, kisa ta pral rive? De ki mò m panse ke Bondye t ap pale la? Bondye pa pale imedyatman si moun yo te manje fwi a, yo t ap tou tonbe yo mouri sibitman. Men Bondye t ap pale de yon mò espirityèl ki ta pral koze yon separasyon avèk Bondye. E se la Bondye te di moun yo, le jou n manje fwi sa, ebyen n ap mouri. Le jou n manje fwi sa, n ap mouri. Se sa Bondye li menm li te vle fè yo pase pou yo. Se sa. Nou bezwen konprann an swa, men plis ke la nou wè Satan. Plis ke nou wè Satan mete kòmsi bay moun yo yon manti pou fè yo kwè nan yon verite. Yo, men plis ke se Adan, Bondye te bay lòd sa. Li pa t bay Èv lòd la. Se sa, Adan te bay Èv lòd la. Pase lè Satan vini, li poze kesyon sa. Lè sa Adan, Satan vini, fanm nan te reponn li nan vèsè 2 a. La femme répondit au serpent, nous mangeons du fruit des arbres du jardin, mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point et vous n'y toucherez point, de peur que vous ne mouriez. Se sa. Lè Bondye ap pale, lè Adan ap pa, Èv ap pale la avèk sèpan, ebyen, Adan te gentan di Èv li pa dwe manje fwi sa. Paske Bondye pa t ba l pèmisyon pou yo te manje l. Ebyen, Bondye te ba l pèmisyon pou l montre l pa t dwe manje fwi sa. Se sa. Se sa nou dwe konprann. Bondye te ba l, te di l pa, li pa dwe manje fwi sa. Ebyen, ou pral wè, ebyen, Èv te gentan konnen. Ebyen, Satan pral prezante, ebyen, Èv te gentan konnen le jou l manje l, l ap mouri. Men Satan prezante devan l avèk yon manti, avèk yon mansonj, pou l fè l kwè yon verite. Li moutre l, si l manje fwi a, li p ap gen pyès, li p ap mouri pyès. Se sa. Si nou gade nan vèsè 3, wè, li di, a, nan vèsè, nan chapit 3, vèsè 4 la, li di, Alors le serpent dit à la femme, Vous ne mourrez point. Ale, wè, li ba l yon manti. Li ba l yon manti. Imedyatman kòmsi ou, m ka di yon moun bay manti, ebyen ou vin yon peche. Ebyen imedyatman w ap viv nan peche, ebyen ou vin separe de Bondye an swa. Imedyatman ou separe de Bondye, ou gen peche nan ou, se vre, e m te ka di fizikman w ap mache, w ap fonksyone, men espirityèlman ou son mò. Paske relasyon w te ak Bondye a, Lespri Bondye elwanye de ou menm. Imedyatman Lespri Bondye nan ou menm, m kapab di, se vre w gen souf, se kòmsi m te kab konpare w kòm yon wòch. Imedyatman kòmsi w ap pwofese dan le mansonj, ebyen la m ka di, ou elwanye de Bondye. Wè, imedyatman w ap pwofese dan le mansonj, ou elwanye de verite a. Imedyatman w ap pwofese, m kapab di, w ap bay manti, ebyen m kapab di la ou pa gen prezans Kris nan ou menm ankò. E sa nou dwe konprann. Ebyen, lè n gade pa egzanp, si n gade nan Women 6, vèsè 33, si n gade nan Women 6, vèsè 33, nou pa ka pale de lan, de peche pou n pa pa, nou pral moutre w sa Bondye di konsènan de peche. Ebyen, se sa. Se paske imedyatman yo dezobeyi, yo vin peche. Imedyatman yo dezobeyi, yo vin peche. Imedyatman m ka di yo dezobeyi, ebyen yo fon peche. Se sa ke l te ye. Ebyen, se sa nou dwe wè an swa. Se sa nou dwe wè. Peche a vin koze yon separasyon avèk Bondye. Nan Women 6 vèsè 33, nan Women 6 vèsè 33, nou pral wè sa la pawòl de Dye di. Nan Women 6 vèsè 33. Nan Women 6 vèsè 33, nou pral gade pou nou wè kisa pawòl Bondye di. Nan Women 6 vèsè 33. Ann al gade pou nou wè kisa pawòl Bondye di nan Women 6 vèsè 33. Women 6 vèsè 33. Vèsè 23, eskize. Women 6 vèsè 23, li montre nou klèman, car le salaire du péché, c'est la mort. Wè, car le salaire du péché, c'est la mort. Se sa li. Men salè peche a, ebyen, li pote lanmò. Men salè mansonj lan ke Satan vin bay, vin fè Èv kwè ladan l lan, li p ap mouri an, ebyen, piske l dezobeyi Bondye, ebyen, Èv pral, m ka di, yo pral vin separe de Bondye, pral vin gon separasyon. Relasyon ki te egziste ant yo menm ak Bondye pou yo te viv nan jaden an, jan yo vle a, pou yo pa t travay la, jan yo vle a, ebyen, se relasyon sa pral vin koupe, pral vin tankou vin gon, m ka di vin gon separasyon, vin gen yon, m te ka di yon gwo baryè ant Èv avèk Bondye. Oparavan, yo te toujou tankou yo pa t konn kache lè yo te wè Bondye, men imedyatman yo peche, imedyatman yo dakò asepte manti Satan fè yo bay la, ebyen yo pral separe, ebyen ak Bondye. Ebyen nou vin wè, ebyen mansonj lan, se yon peche ke l ye. Ebyen peche a sa l fè l koze yon separasyon de nou menm ak Bondye. Men, salè ke peche merite, li moutre nou klèman. Salè ke peche a merite, li di, car le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ, notre Seigneur. Ebyen, salè peche a te merite, se te lanmò. Se pou nou te, se kondanasyon. Ebyen, imedyatman ke n aksepte Jezikri. Ebyen, imedyatman n aksepte Jezikri kòm etan laverite, menm jan di nan Jan 14, vèsè 6, Jezi di, se je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Ebyen, imedyatman w aksepte mache ak Jezi kòm etan laverite. Imedyatman w aksepte laverite a kòm etan, m ka di, Sovè, kòm etan mèt ou, kòm etan Senyè de vi w, ebyen, lè sa a, m kapab di, an swa, ou pa ka, ou, m ka di, ou vin re byen ak Bondye ankò. Men imedyatman ou pa aksepte Jezi kòm etan laverite, ou rete dan le mansonj, ou rete w ap koute sa Satan di. Paske gen anpil moun k ap di w pa gen Bondye, yo viv jan yo vle, yo fonksyone jan yo vle. M konpare Èv avèk sa. Piske Bondye te ba l yon lòd. Bondye te di imedyatman w manje fwi sa, w ap mouri. Men Èv te dakò manje. Imedyatman l manje l bay Adan goute ladan l. Ebyen, vwa yo pral vin separe ak Bondye. Ebyen, imedyatman w separe, ebyen w mouri. Kiyès ki te bay manti la? Bondye oubyen Satan? Satan ki bay manti. Paske manti a, Èv vin kwè ladan l lan ki fè l manje fwi a ki di l p ap mouri an. Ebyen, ni Èv, ni Satan, paske Èv dakò dezobeyi Bondye, li komèt yon peche pou l asepte manti a. Wè, pou l asepte manti a, ebyen, li pral dakò dezobeyi. Ebyen, la pral gon separasyon. Ebyen, imedyatman w separe de Bondye, m di w sa ankò, ebyen, ou vin tankou yon moun k ap fonksyone, ou vin tankou m ka di yon machin. Ou vin tankou kòmsi m ka di yon wòch. Se sa li ye devan Bondye. Se vre ou gen souf de vi a, ou ka mache, se vre. Men m ka di w, malgre w ap viv, ou se yon moun ki mouri. Imedyatman w ap viv nan peche, w ap viv dan le mansonj. Ebyen w se yon moun ki mouri. Paske Lespri Bondye pa nan ou. Sa Labib di. Labib montre nou klèman nan Women 8 vèsè 9, yon moun ki pa gen Lespri Kris la, li pa pou Kris la. Ebyen, kèlkeswa moun k ap viv dan le mansonj, ebyen, li pa ka di li fè yon sèl kò ak kò Kris. Se sa. Lè sa a, lè w ap bay manti, ebyen, ou vin pitit Satan, ou vin pitit dyab. Se sa. Ou vin pitit Satan, ou vin pitit dyab. Si nou gade pou nou wè nan 1 Jan, 1 Jan 2, le verset 21, pou nou wè, e pou nou gade kisa la parole de Dieu dit. Pou nou gade kisa la parole de Dieu dit. 1 Jan 2, le verset 21. Ann al gade pou nou wè kisa l di. Men sa la parole de Dieu dit. Je vous ai écrit non que vous ne connaissiez pas la vérité, mais parce que vous la connaissez et parce qu'aucun mensonge ne vient de la vérité. Lè l ale nan vèsè 22 a, 1 Jan 2 vèsè 22, Qui est menteur, sinon celui qui nie que Jésus est le Christ? Celui-là est l'antéchrist qui nie le Père et le Fils. Ebyen, imedyatman, pa egzanp, li di, sa se apot Jan k ap pale la, li di, Je vous écris, 1 Jan 2 vèsè 21 a 22, Je vous écris non que vous ne connaissez pas la vérité. Jan ap pale la, li di, mwen pa ekri nou paske nou pa konnen verite a, men paske vous connaissez la vérité. M ap pale avèk kretyen, ak sèvitè de Dye. Et parce qu'aucun mensonge ne vient de la vérité. Men poukisa pafwa ou jwenn gen moun ki defòme la parole de Dieu comme étant la vérité? Poukisa gen moun malgre li ankò legliz ki nie l'existence Jésus-Christ? Kòm sila ki te vini an. Kòm sila ki te vini, ki mouri, ki resisite, ki ale nan syèl, ki di l ap vini. Pafwa gen moun ki menm pwofese ke Jezi p ap vini. Se sa. Lè sa moun nan vin kwè nan yon mansonj. Moun nan bay yon manti. Men konsa gen moun ki mache dèyè manti a tou. Men pou nou menm antanke kretyen m ap pale. Si nou di nou asepte Jezi, nou pa dwe kontinye ap bay manti. Si nou di nou konnen verite a, ki se Jezi Kri, nou asepte l, enben nou dwe viv pou Kris. Nou dwe viv dapre pawòl li yo. Nou dwe mache yon jan ki konfòm a laverite. Se sa. Nou dwe mache yon jan ki konfòm ak verite a. Pastè, si ou di ou konn Jezi, ou konn verite a, men ou dwe bay, ou dwe ansenye nan fondman sa. Ou dwe ansenye sou baz laverite a. Nou pa dwe melanje verite a. Yon verite ki melanje ak mansonj, avèk manti ladan l, li pa verite ankò, li vin yon mansonj, li vin yon manti. Paske la vérité ne se mélange pas. Imedyatman ou melanje verite a, enben la, verite a, m di w sa frè m, li vin pa verite a ankò. Enben si nou konn Jezi, enben nou dwe ansenye laverite. Li montre nou nan Jan 1 Jan 2, vèsè 21, Mais parce que vous la connaissez. L ap pale la de la, parce que vous la connaissez. La reprezante la, laverite. Et parce qu'aucun mensonge ne vient de la vérité. E sa wi. Men sa montre laverite a pa ka ba melanje. La parole de Dieu pa ka gen manti ladan l. Men poukisa jodi a gen nèg ki eseye defòme verite a pou yo bay manti? Gen nèg k ap bay moun presyon, kòmsi pou yo fè w pè, yo pran ti lajan w genyen ba w manti, fè w kwè nan yon bagay, yo menm yo konnen se manti l ye. Ebyen, lè w fè sa, m vin rekonèt, lè w bay manti, lè w melanje verite a, ou vin pa gen Kris. Ou vin pa asepte Kris ankò. Ou vin pa konn verite ankò. Ou vin pa gen Bondye pou papa w ankò, men ou vin gen Satan kòm papa w. Sa Jan 8, 44. Moun k ap bay manti, men se pitit dyab ke yo ye, se pitit Satan ke yo ye. Paske Satan est le père du mensonge. Satan se yon papa mantò li ye. Depi w ap bay manti, sispann defòme verite a. Li moutre nan 1 Jan 2, vèsè 23, li moutre quiconque nie le Fils n'a pas non plus le Père. Et quiconque confesse le Fils a aussi le Père. Lè w chwazi bay manti, wè, ki se yon kontr verite. Lè w chwazi bay manti, ki se yon foste. Lè sa ou pa ka chwazi di ou konn Jezi ki se laverite. Paske Kris di se li menm ki verite a. Li moutre w pèsonn moun pa ka vin jwenn Papa si w pa pase pa li. Se sa. Lè w chwazi bay manti, menm jan nan 1 Jan 2 vèsè 23, Quiconque nie le Fils n'a pas non plus le Père. Si w dakò nye verite a, si w dakò defòme verite a, ebyen lè sa w pa ka di w kwè nan Bondye. Et quiconque confesse le Fils aussi a le Père. Quiconque confesse le Fils a aussi le Père. Kèlkeswa moun ki konfese, kèlkeswa moun ki asepte Jezi nan vi yo, kèlkeswa moun ki chwazi pran pozisyon yo, pou yo pa bay manti ankò, pou yo repanti, pou yo pa pratike le peche, pou yo asepte Jezi kòm sovè yo, pou yo pale verite a, pou yo ansenye pawòl la dwatman, moun sa pa ka di. Satan pa ka dirije moun sa. Satan pa ka kondane moun sa. Men tout moun k ap bay manti yo, ebyen Satan ka kondane w paske ou se pitit Satan ke ou ye. Ou se pitit Satan ke ou ye. Ebyen, de se fè, ou menm ki t ap bay manti, ou bezwen rete dan la verite. Ou bezwen pale yon fason e pou Bondye kapab, non Bondye kapab glorifye. Ou dwe pale yon fason ki sensè, yon fason ki dwat, yon fason ki vrè, afen ke pou kapab chase mansonj, pou kapab pran kont pozisyon kont manti e kanpe bò kote laverite.